Fondasyon Digicel kontan sipòte PRONAH. Malgre ke nou genyen yon chanpyon pou PRONAH, men ane sa a, Fondasyon Digicel te deside pou li te bay yon pri apresyasyon de piblik la. Se konsa, avèk 10 finalis PRONAH yo, nou te mete sou rezo sosyo nou, finalis yo pou nou te kapab jwenn moun ki t ap ranpòte pri piblik la. Jean Thérold se li menm ki genyen pri popilarite nan PRONAH 2023 a. Mwen ane sa a genyen pri piblik ke ki se yon inisyativ dabò de Fondasyon Digicel e ki sitou nan partnership li avèk P4H Global te fè ke nou te benefisye pri sa a e se avèk anpil, anpil kontantman pou nou resevwa pri sa a de Fondasyon Digicel. Jean Péron Minimus, n ap di w ankò yon fwa konpliman e nou swete ke ou kontinye avèk bon travay ke w ap fè nan sosyete a. Mwen remèsye espesyalman Fondasyon Digicel ki te panse a pri sa nan kad konkou a. Nou espere ke Fondasyon Digicel ap toujou sitou ankouraje nan fè de jès kòm sa, sitou nan domèn edikasyon. Mèsi bokou. Mèsi.